Poukisa? M ap fè yon ti pale avè w, m pa konn si w ap ka pran ti tan pou tande sa m ap di w. Wi, m ap tande. Mwen konnen ke yè mwen te di w konsa mwen gen yon bagay pou mwen di w. Kounye a mwen vle mande w sa m ap di w. Mwen bon konnen isit, se pa menm bagay yo pa fasil, bagay yo pa menm jan avèk Ayiti. E mwen p ap travay, travay pa fasil. Mwen menm se brase m brase. M vini la, fò manje, fò bwè, fò abiye, e fòk kay nou peye. Ou konprann sa m di la? Sa vle di, ou menm, fòk ou ka mete tèt ou ansanm avè m pou n ka jere plis bagay konsa tou. N ap ka peye yon pi bèl kay ke sa, pou nou vin alèz ke jan nou ye a paske mwen menm, m pa janm fè 2 mwa avèk yon gason. Pi bon pi mal si gason an menm ou pap remèt anyen, li pap ret avèw. Ou konnen kòman Talè wi. Ou di konsa e brase brase, m pa fin konprann. Byen di wi sista, se kòmsi m pa janm fè yon 2 mwa avèk yon nèg. Sitou si ou pap remèt anyen, ou pa gen nan pòch ou paske se avèk kòb pou m fè tout bagay. Bon sista, lè w di m yon bagay konsa, Kisa w voye m al fè la? Pandansetan ou konnen, depi lè m te Ayiti, m pa t konn leve ni chen ni chat. Epi, dènyèman la, m ap tande nouvèl, m tande yo di konsa pifò moun k ap viv nan Sendomeng, yo gen sida. E anplis ankò, e si manman m menm ta vin tande bagay sa, nan kisa m vin lage tèt mwen? E nan ki sò ou menm ou ta vle mete moun nan? Ki afè sida w ap pale m nan? Sida, ou menm k ap pwoteje tèt ou? Depi tann dat m ladann nan m pa pran sida, epi pou manman m w ap pale la koze manman m nan. Lè nou voye kòb yo ba manman m, li wè l bèl nan men m, manman m pa konn kote m fè l. Èske manman m, èske w te janm konn kisa m ap fè? Èske manman m te janm konn kisa m ap fè? Kòb yo bèl pou li. Sa se ou k pral fè manman m konnen avèk bagay sida w ap pale l la la, sa se nan ou menm. Si w ap alèz, mwen menm m pa konnen, mwen menm nou p ap ka la. Paske Sendomeng pa gen moun k ap vin bay moun rete lakay yo san w p ap regle anyen, moun nan ap redi ok bagay yo pa fasil. Se yon ide m pa konn ankò.